Di yo gen nèg ki tranble konsènan Jimmy Chérizier. Mwen di n ke Reginald Boulos e Youri Latortue, nan yon rankont yo te gen avèk prezidan Jovenel Moïse, sa yo te mande prezidan Jovenel Moïse, kòm kwa tèt Jimmy Chérizier ki te nan men l, se nan men l li te ye, yo te di misye, pami tout sa y ap negosye avè l, yo mande lanmò Jimmy Chérizier. Yo mande tèt Jimmy Chérizier. E lè prezidan Jovenel Moïse te reponn nèg yo, li te di, mesye, men nou pral fòme gouvènman, n ap gen CSPN nou nan men nou, premye minis n ap nan men nou, lapolis ap nan men nou. Donk, n a degaje n pou n wè si mwen menm, m gon kèlkonk bagay m ap sere pou Jimmy Chérizier. Oubyen m gon kèlkonk rapò, yon kèlkonk relasyon avèk Jimmy Chérizier. Se pa mwen k pral bay lòd pou asasinen Jimmy Chérizier. M pa konn touye moun. M pa t met men m nan san. Reginald Boulos ak tout Youri Latortue te leve kite tab la. E si m manti? Ke Vladi, e pa, kòman il s'appelle? E youn nan mesye ki te nan do prezidan Jovenel yo, ke l demanti m. Mwen di nou e m ap repete l pou nou jodi a. M swete ke live sa rive jwenn Léon Charles, li rive jwenn Frantz Elbé, li rive jwenn tout nèg ki priyorite yo jodi a apre asasina prezidan Jovenel, kòm yo pa t ka pran Jimmy Chérizier avan, menm jan gon otorite nan lapolis la yo te tante pran avan, paske yo pa t fè misye konfyans nan plan asasina prezidan Jovenel Moïse la, yo te konn depi misye te konnen l, swa l t ap denonse l oubyen l t ap enfòme prezidan repiblik la. Yo tante asasinen misye, yo pa pran misye. Misye pa rive mouri nan Fontamara ou Matisan, epi yo pran misye, yo ekzile misye, yo voye l andeyò. Yo pa t fè misye konfyans. E m di n tout sa te antre nan kad plan pou asasinen prezidan Jovenel Moïse la. Wi, yon ansyen responsab DDO. Misye te Petyonvil, piske misye te bare Fantom 509 pou Fantom 509 pa t al asasinen prezidan Jovenel Moïse anndan lakay li, gwo lajounen. Yo, ebyen, misye ta pral vin pou bravou misye. Misye ta pral vin nan DDO. Lè misye rive nan DDO, nèg yo twouve ke misye twò clean, misye twò pwòp. Ekip nèg ki la yo, nèg yo pran misye yo voye l nan byen lwen nan Jeremi. Yo pral voye l nan Jeremi, se aprè yo fin eseye asasine misye. N sonje asasina sa. E m ap site non l menm. Ban m di nou yon bagay. Pòtoprens, la République de Port-au-Prince, se mafyozi k ap dirije l. Se gwo mafya k ap dirije l. E yo gen kontwòl tout bagay. E m ap di l jodi a pou listwa ak laverite. Tout tantativ asasina ou wè y al fè sou Paul Ménard, yo ap fè sou Jimmy Chérizier, y ap fè sou lòt moun, li antre nan kad, li te deja antre nan kad chemen k ap fèt pou asasine prezidan Jovenel Moïse. E m di nou nan peyi sa gen anpil gwo verite ki gen pou devwale yon jou. E m pral di l la pou listwa ak laverite. E m panse ke lè m di bagay sa menm Jimmy Chérizier ka petèt sezi, l ka di men kòman m fè konn yon bagay konsa? Wi. Jimmy Chérizier depi le 28 mars de cette année, 28 mars 2021, Jimmy Chérizier te dwe disparèt. Kou a monte, li pa pase. Men Jimmy Chérizier te dwe mouri kèlke mwa avan prezidan Jovenel Moïse. Paske nèg yo te konnen, nèg yo konprann misye byen, nèg yo konnen depi misye ret vivan, misye ta pral bay pwoblèm. E jodi an, sa nasyon an dwe konnen, sa nou menm ki nan entènasyonal la dwe konnen, sa nou menm ki nan dyaspora a dwe konnen, sa nou menm ki nan peyi a dwe konnen, Nou annafè jodi a avèk 2 moun ki pran pouvwa, ki asasinen yon prezidan, yo pran pouvwa e yo gen 2 men entènasyonal ki kore yo, ki kanpe ak yo. E nèg yo pa gen moun yo pa ka asasinen nan moman la. E sonje m te di nou, nèg yo pral mete krim sou krim pou yo kouvri asasina prezidan Jovenel Moïse. Koze gaz la se yon krim. Koze gaz la son krim nèg yo mete sou krim prezidan Jovenel Moïse la pou distrè n pou fè n bliye prezidan Jovenel Moïse. E fokis nèg yo mete sou Jimmy Chérizier, ban m di nou yon bagay. Fokis nèg yo genyen sou Jimmy Cherizier a, yo pa genyen l sou 400 mawozo ki genyen 17 misyonè ameriken nan men yo ke finalman yè swa nou konfime. Nèg yo pa genyen veleyite sa. Nèg yo pa genyen, nèg yo pa gen fokis sa sou nèg sa yo. Poze tèt ou kesyon kisa pwoblèm nan ye? M ap repran pou ou. Jimmy Cherizier te dwe disparèt e yo t ap fè n kwè ke Jimmy Cherizier kite peyi a, l al on lòt kote, Jovenel Moïse ba l on lòt idantite. Nèg yo t ap pran misye an dousè. Yo t ap fizye misye, yo t ap rache misye, yo t ap antere misye, fanmi l pa t ap jwenn zo l pou fè bouton. E sa m ap di la a, nèg ki konnen yo te enplike nan bagay sa a, ki pral gade live sa oubyen k ap gade live sa a, nèg yo sezi e y ap di kèt! Misye atè a vre. E yon jou, yon jou kou jodi a, n a va konnen ki tout detay ki te nan konplo a e kòman sa te fini. Jodi a pa gen benyen kache lonbrit ankò. M pral di w yon bagay klè. Gen de nèg k ap defann Ariel Henry la a. Gen de nèg ki pa ka parèt tout kò yo, k ap defann, ki gen mikwo k ap defann Ariel Henry. Ou pa ka di m pou w nan Ariel Henry epi pou w anpeche yon lòt moun pale de Jimmy Cherizier. Ou pa ka gen alye w ki nan Ariel Henry, w ap pwoteje Ariel Henry pa rapò a alye w ki alye ak Ariel Henry. Epi jodi an, ou pa kòm kòm moun ki soupsone lajman nan asasina prezidan Jovenel Moïse. Epi ou pa vle moun pale de Jimmy. Bon, sè dènye tan m ap pale anpil de Jimmy Cherizier. Nou wè m te fè yon kanpe, sè dènye tan m ap pale anpil e gen anpil verite nou pral gen pou n konnen. Wi, le plan se ke Jimmy Cherizier li pa rive a 2022 paske nou annafè jodi a ak yon gwoup de moun ki asasine yon prezidan, yo pran pouvwa e yo vle se yo sèl ki pou rete sou pouvwa. E tout moun ki ta gen malè kanpe pou mande, pou defann, pou di, pou mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse nan moman n ap pale la, pandan nèg sa yo sou pouvwa, ou s on sib a abat. E nèg yo te konnen mwen di nou, gade byen pou n wè sa k pase 18 jen 2021 an nan Dèlma 6. Gade sa k ap pase nan moman n ap pale la yo. Men ki jan nèg yo fè bagay la. Nèg yo planifye atak yo, Bèlè, Riyèl Maya, lapolis, kou yo fè va sou Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, yo gen Theriel Thelus ki pou kouri vin di ke, èske pou montre nou kòman nèg yo mechan. E n sonje yon lè sa m te pwouve nou la. Yon lè li te ape, li te petèt 11 è edmi m te nan lari nan Etazini, m te nan lari lè sa. Mwen resevwa yon kout fil, li te nan 11 è edmi. Kiyès ki rele m? Jimmy Cherizier k rele m. Li di m, Laurent, m pran nan yon sitiyasyon la m pa konn si pou m vire agoch, si pou m vire adwat. Mwen rele w kòm mwen konnen w gen yon platfòm ki gen ekout, m rele w pou m pataje yon bagay avè w la. Li di m, Ralph, men kote m ye la, m chita nan machin mwen m ap pale avè w la. Menm sou videyo kòl. Pandan m ap pale avè w la la, men nan, men m ap tande nan Morin, nan RCH 2000, ke mwen ap atake Bèlè, Ralph. Men mwen menm chita, m oblije kanpe machin mwen lè sa a. pou m pale avèk tip la. Alòske, misye di m vire sou RCH 2000 kounya avèk Morin. W ap tande katouch k ap tire e yo di se mwen k ap atake Bèlè. Misye eksplike m kisa nèg yo fè. Nèg yo, li di m kiyès ou konnen k ap tire la? Bal sa yo w ap tande a, kiyès ou konnen k ap tire yo? Nèg Bèlè k ap tire yo. Nèg yo kanpe yon kote, nèg yo ap tire, epi yo rele Morin. Yo di l men n ap tire sou yo e se de bagay ki konkokte ant Morin e mesyedam Bèlè yo. Mwen viv tout bagay sa yo. Nou sonje, gon lè la yo di nou Jimmy Cherizier te non cha l ap tire sou moun. M rale telefòn mwen, m rele misye, m pran yon lòt telefòn pou m filme kòl la, videyo kòl la. Kounye an, men tout sa k fè m gang, men tout sa k fè m gang G9 la. Se tou senpleman paske mwen kanpe pou laverite. Se paske mwen kanpe pou laverite k fè nèg konprann yo te ka fè m pè, ban m etikèt elatriye. Lè w di w yon bagay, m pa konsome l menm jan a tout enbesil, m al ladan l pou m wè si se vre. E m vini m toujou montre tout moun ke sa k di a pa sa. Li fo. Men si m montre l prèv alapwi, poukisa sa fè de mwen yon gang? Alò ke ou menm, w ap bay manti sou moun, w ap twonpe moun, ou twouve ke ou menm ou nan bon liy lan. Jodi a, men sa w dwe konprann. Nou annafè avèk yon gwoup de moun ki sou pouvwa a, ki genyen defansè yo nan dwa imen, yo gen defansè yo nan laprès, yo gen defansè yo sou rezo sosyal yo. Sa jan de moun sa yo nan afè kounye a ki kanpe anfas tout moun k ap mande jistis pou ki pa vle bliye koze prezidan Jovenel Moïse la. Men sa pwoblèm nan ye jodi a. Lè prezidan Jovenel Moïse te la, Nèg yo te transfòme Jimmy Chérizier an dyab, an demon, pou yo te kapab jwenn yon bagay pou yo met sou do prezidan an. Yo konvèti misye.